Salut, salut, kòman nou ye? Mwen santi m kontan e rejwi pou mwen, mwen ka di mwen de retour. Mwen retounen de poz ke mwen te pran, yon long poz pou m te ka repoze m, pou m te ka retwouve m. Mwen pa gen mo pou mwen remèsye nou. Menm si m ta kòmanse di nou mèsi depi jodi a rive fen ane a e ane ki gen pou vini yo, li p ap janm sifizan. Pou jan nou ankadre m, pou jan nou ban m lanmou, pou jan nou met respè devan non m, pou jan nou onore m, pou jan nou venere m. Defwa, mwen di, waw, Chèf Lynn, ou te gen yon rèv, men atravè de rèv sa, ou anbake tout yon nasyon nan rèv sa e yo ede w reyalize l. Mwen kwizine prèske 9 jou. Pandan 9 jou sa yo, nou te kanpe djanm, nou te kanpe fèm avè m. Timoun kou granmoun, nou te la avèk mwen. Mwen santi m fyè, ankò yn fwa, pou m te reprezante Ayiti nan konkou sa. Mwen di chak grenn nan nou mèsi. Mèsi pou tan ke nou te akòde m. Mèsi pou pasyans nou te pran avè m. Mèsi pou lanmou nou ban mwen e nou ap kontinye ban mwen. Mèsi pou chak grenn fason ke nou te patisipe, nou te pote yon sipò nan yon lòt fason ou yon lòt. Nou te ede, nou kontribye nan viktwa sa. Mwen te di sa anvan m al nan konkou a. Viktwa pa Chèflin, se viktwa Ayiti. Lè mwen ganye, se Ayiti ki ganye. Nou montre m kòman nou fò, kòman nou ka ini nou. Nou montre m ke atravè de konkou sa, atravè de mesaj ke mwen te vle fè pase sa e ki arive pase sa, kòman nou ka mete tèt nou ansanm pou yon Ayiti miyò. Mèsi. Ti mo sa twò fèb, men mwen di nou l kanmenm. Jodi a, mwen gen souri paske mwen se yon moun ki gen lajwa de viv. Men se vrèman, vrèman pa fasil ditou. Pandan moman poz mwen yo, byen si mwen reprann telefòn mwen, paske pandan tout konkou a mwen te remèt telefòn nan, mwen pa t gen aksè a okenn rezo sosyo m yo, mwen pa t gen aksè avèk okenn anyen sou telefòn mwen paske telefòn nan pa t nan men m, men aprè mwen reprann telefòn mwen, mwen kòmanse reprann kontwòl rezo sosyo yo, ap gade videyo moun ki pataje lanmou avèk mwen, moun ki onore mwen nan yon fason pou yon lòt, lòt vil an Ayiti, yo chak gen yon bagay yo fè pou yo leve non Chèflin rive pi wo. Paske lè w pale de Chèflin, ou pale de Ayiti. Men mwen gen yon bagay ki toumante lespri m anpil nan moman poz mwen yo. Defwa, mwen santi mwen fatige, mwen santi yon pwa ki lou sou do mwen, ki epwize m, ki mete m down. Mwen se yon moun ki gen lajwa de viv anpil, mwen renmen ri, mwen renmen bay lanmou, mwen renmen pataje sa ki bon, mwen renmen viv e mwen renmen pote lajwa. Men nan moman poz mwen yo, gen de seri de moman mwen vrèman atriste, mwen vrèman pa konn sa pou m fè pou ki rezon. Jodi a mwen vin pale nou de Maxon Gustave ki se manadjè Chèflin. Wi. Mesye sa l ap manadje Chèflin depi dè e dè e dè e dè zane. Mwen kòmanse fè videyo sou rezo sosyo ki gen rapò avèk kwizin aprè kovid. Enspirasyon an te vini, tout moun nan konfinman, mwen te vle kòmanse kwizine. Men lè mwen wè paj mwen an, rezo sosyo m yo kòmanse ap pran yon lòt elan, mwen jije bon pou mwen, mwen jwenn yon moun ki pou manadje m. Paske gen de seri de konsèy, gen de seri de kontra, eksetera, gen de seri de bagay ke se yon wòl yon manadjè m twouve mwen menm pou kont mwen, mwen p ap janm ka fin fè l. M p ap janm ka reyisi pou kont mwen. Se sa k fè, mwen te chwazi Maxon Gustave kòm manadjè m. Maxon Gustave se yon moun ki angaje li pou Chèflin. Wi, li angaje l pou Chèflin. Li kwè nan Chèflin. Li kwè nan reyisit Chèflin. E l kontribye nan reyisit Chèflin. Reyisit Guinness Record sa, li kontribye ladan l. Moun y ap vann sou rezo sosyo a, li fè mal anpil, li denigre, yo rantre nan pèsonalite l. Li gen anpil enpak sou mwen e sou manadjè a osi. Li menm arive koze pwoblèm nan kote pwofesyonèl li. Mwen pa vini jodi a pou mwen vin pale anfas okenn moun, pou mwen di yon bagay, pou m vin atake okenn moun. Men sa sèlman m ap mande nou, m ap priye nou yon gras, lapè. Se sa Chèflin ansenye. Se mesaj sa ke mwen menm mwen pwopaje. Lapè, inyon, solidarite, fòs e nou montre m sa. Mwen gen yon moman nan vi m, m gen yon moman m te rive nan konkou sa, pa t gen okenn espwa. Èd yo te kòmanse bay se vre. Men gen yon moman done, moun yo arete, pa gen okenn èd ki bay. Se tankou yo bliye konplètman konkou a. Jou yo ap avanse, mwen d'une semèn avan konkou a, mwen di manadjè a konsa ke m ap anile konkou a. Pou ki rezon? Pa gen okenn fon ki debloke. Lajan mwen de seri de kontra mwen te genyen avèk moun eksetera pa gen tout moun disparèt. Moun yo pa bay patisipasyon ni nan Zelle ni nan kanyòt la ankò. Kanyòt la te vin kanpe a 3000 e kèk ewo je kwa. Zelle la, tout sa k te gentan fin voye sou Zelle la, pa gen moun bay Zelle ankò. E sa pa t ap janm sifizan pou mwen fè konkou a. Konkou sa se yon konkou ki trè koute li ye. Li koute enòmeman dajan. Pou pran fotograf, videyas, pou pran staf moun ki pou ede w nan kwizin nan osi. Tout moun sa yo se bokou dajan. A la dènyè minit, manadjè a di Lynn, mwen kwè nan rèv ou. Mwen kwè nan travay ou e m kwè ke w ap reyisi. O non de tout sakrifis ke w te gentan fè pou konkou sa, mwen angaje mwen pou m debloke yon fon ki pral itilize pou konkou sa. Manadjè a debloke 20,000 liv, ki plis ke prèske m ka di nan nenpòt 22,000 ewo. Paske liv plis pase ewo. Manadjè a debloke pou mwen fini konkou a. Deja, pou mwen lwe sal la, pou m pran fotograf, pou m pran videyas ki pou vini. Kontribye nan reyisit Chèflin. Mesye Maxon Gustave kontribye nan reyisit Chèflin. Li se yon pilye nan ekip Chèflin nan. Li fè anpil, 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 anpil bagay pou Chèflin. Mwen te jis pa t vle pale de sa sou rezo a, paske mwen pa t jije l nesesè. Men vu la fason ke anpil, anpil moun ap sakrifye, anpil moun ap di de seri de bagay ki pa byen, mwen oblije vin pale de sa. Mwen oblije vin pale de sa. Moun y ap fè pwomosyon sou li, pou li sou rezo a, li pa Maxon Gustave. Li pa moun ki kwè nan rèv Chèflin nan. Li pa moun ki te bouste Chèflin. Li pa moun ki, lè Chèflin te vle dekouraje, lè Chèflin te vle bay vag, se li menm ki te kanpe, ki te di non Chèflin, rèv ou yo twò gran pou abandone. Ou gentan angaje w nan twòp bagay pou abandone. Gen moun ki kwè nan ou, gen moun ki konte sou ou. Ayiti konte sou ou. Li dakò. envesti nan chèf li. Se yon moun ki kwè nan envesti nan moun anpil. Mwen priye nou an gras. Mesaj Chèflin se lapè, inyon, tèt ansanm, viv ansanm, lajwa. Au cours de 2 semèn sa yo, nou montre mwen kòman nou gen lanmou pou peyi nou. Kòman nou. Coucou tout le monde, kòman nou ye? Se Uncle Kenchy. En fait, depuis hier, je suis du côté de Boston. Yes, m te pran wout la vers les 9 heures du soir. Mwen rive à partir de 1 heure et demie du matin. Paske se kondwi m te kondwi pou m vini. Lè m rive an, mwen te fatige, mwen tou al kouche e maten an, mwen te genyen yon pakèt aktivite pou m fè. Mwen annik leve, mwen pran breakfast mwen lakay Alexandra. Thank you so much, Alexandra, paske w te pran swen vant mwen maten an. Epi aprè, manager m Woodley vin chache mwen. Mwen kouri ale jwenn Lovely the Stylist pou li fè yon bèl makeup nan vizaj mwen. Dayè, nou wè videyo an. Epi mwen te kouri ankò, manager a tou ret tann mwen, mwen kouri ankò m al jwenn Tedji pou mwen te fè seyans de foto, ok, paske mwen genyen 3 mizik pou mwen lage an menm tan, e mwen te satisfè anpil, e m tou pwofite di tout moun k ap patisipe nan pwojè sa avèk mwen mèsi, manager mwen Wood, mwen di w mèsi anpil. E nou di Maestro Nelo ki kwè nan nou, ki kwè nan mwen, merci beaucoup. E tout pèp lan ki kwè nan mwen. Alò, yo t ap goumen avèk mwen pou m mete telefòn mwen sou mode d'avion, pou anyen pa t deranje mwen jiskaske m fin travay. M fin travay jiska 1 è 30. Dayè, m poko menm fini nèt nèt nan. Demen ankò, à savoir dans quelques heures, nou gen pou nou retounen ankò nan studio. Alò, lè m ouvri telefòn mwen, m gade m wè yon pakèt videyo, yon pakèt mesaj, yon pakèt apèl, yon pakèt pataj. Mwen di, mais qu'est-ce qui se passe? E se aprè mwen pran san mwen, m di, mais qu'est-ce qui se passe? Je vois qu'on parle de Chefline. E lè m monte nan paj Chefline, mwen wè ke Chefline fè yon videyo ke li tounen, Chefline back. Dayè, mwen trè kontan wè ou, paske depi aprè ke live la te fini, ou t al pran repo a, se pou la premyè fwa ke mwen wè vizaj la. Mwen kontan, mwen wè vizaj la trè repoze. Mwen kontan ke mwen wè ou an plèn fòm. E mwen kontan wè ou, sensèman. E aprè, gen de moun ki ta di ke li pa lonmen non mwen, se de Max li pale. Alò, nan vi sa, e moun ki chè pou ou, moun ki presye pou ou, moun ki te la depi le début ansanm avèk ou, se nòmal pou w onore li, se nòmal pou w kanpe, pou w pale de li. Alò, si se gras a Max ke li moun li ye jodi a, e ke avan menm nou te konnen l, Max te kwè nan li, e se Max ki te sipòte li pou l ale nan konkou la. Alò, kisa n ap di Max? Mèsi Max, paske gras a ou, Chefline te arive ale nan konkou an, e li fè yon bèl travay ki reprezante Ayiti. Nou fyè de sa, nou trè kontan ke Max bay Ayiti gwo fanm sa. E gen moun ki di, oh, li pa di w mèsi, poukisa li pa di w mèsi, se de Max sèlman li pale. Merite pa mande, merite pa fòse. Moun ki chè pou li ye, li pale l. Nou menm, mwen byen kontan ke nou wè e ke kòman sa te ye, kòman sa te kòmanse. E nou di m mèsi deja, yon mèsi ke m pa t menm merite. E nou di m ni, men m ap di nou ke sa m te fè a, m fè l pou Ayiti, mwen fè l paske m renmen Ayiti, e m ap toujou kontinye ede sa ki konsène peyi mwen. Chefline, nou kontan wè w e nou di w mèsi de tout cœur e n ap tann ke Guinness bay pri a pou vin tounen anbasadris e pou vin tounen la femme ki bat rekò 182 heures de cuisine. Sa w fè a, sa make listwa e nou fyè de ou, nou fyè de eksplwa sa. Ok, e nou kontan ke w anonse nou ofisyèlman ke w genyen Max kòm manager ki te la, ki te kanpe ansanm avèk ou, menm si nou pa t konn manager avan, men nou konnen l kounya la. Max, ou gon gwo travay sou kont ou, Pwoteje anbasadris la pou nou, pwoteje fanm sa, fanm fòt, fanm kourajez sa ki reprezante peyi nou nan yon nivo ke anpil moun potko janm mete l, nan nivo de gastronomi, ou montre ke nou gen bon manje lakay nou, ou rehose peyi a, ou refè istwa. Mèsi bokou, Chèf Lynn, mèsi pou Ayiti, mèsi pou sa w fè. Alò, kòm mwen ou anonse ke ap gen swit, ap gen des interviews, ap gen des tournées, nou swete w bòn kontinyasyon, kontinye briye siksè e ke depi w ap reprezante peyi an, m panse ke Ayiti ap toujou la pou ba w love la, pou sipòte w. Bon, nou kapab wè, Chèf Lynn sòti, kanta mwen menm, entèvyou, je ne sais pas encore, dayè m te di nou sa, si manager l deside otreman, je ne peux rien dire. Mwen te renmen w, mwen renmen w e m ap toujou renmen w. Viv Ayiti e mèsi ankò Chèf Lynn, bonne continuation. I love you. Quant à moi, les amours, je suis fatigué et je vais me reposer un peu paske mwen gen yon long travay. Please, kontinye follow paj mwen an e al follow mwen sou YouTube paske pwojè m yo, n ap kapab dekouvri yo. I love you, les amours. Thank you so much. Pa bezwen fè byen pou fanm vre mesye. An sa di pou tout sa Oko Kendji fè pou chèf Lin la pou chèf Lin pa di Oko Kendji mèsi se Max li wè se nèg li l wè. Max se mari Oko se mari chèf Lin wi mezanmi. Ou pa wè tout sa Max di pou l vin di nan video a se li l vin di. Max di pou kò l di Oko Kendji te fè anyen pou li li pa di Oko Kendji te fè anyen pou li. Aah se kounya nap wè ke ou pa dwe janm fè anyen pou fanm. Paske kèlkeswa sa ou fè pou fanm nan depil pa avèw ankò lap toujou di ke ou pat janm fè anyen pou li. Si se pa Koko Kendji, pyès moun pa tap konnen vye moun ki rele Chèflin sa. Li tap al nan konkou a, sa ka rive li te genyen, sa ka rive li pat genyen tou, nou pa konnen. Men sa ka rive li te genyen, fè konkou a, fè tout 9 jou a, pa gen moun ki tap konnen l. Kèk grenn moun tap konnen, men pi fò sipèsta, wap gade Dan Junior, Joe, Joe Phile mezanmi. Tout gwo atis Rutshelle, tout gwo atis nèt ap felisite manzè. Pase sa ki konn al Lafrans, al Lafrans al bay manzè love la tout espre, sa ki ret nan live ap bal, tout gwo atis, tout gwo sipèsta mond la, menm Wendyy ki pa janm pale nan afè moun te fè yon pòs pou felisite Chèflin. Pandansetan se sa Chèflin vin remèt nou nan pale a. Ah monchè, se derespekte, pito Chèflin pat janm pale, pito l pat janm di anyen pandan n te poze a. Imajine w, Oko Kendji ki premye moun ki ba w 500 dola ameriken. E se li menm ki mete w sou moun fè tout tiktokè nèt, tout gwo atis rekonèt ou nan mond la. Mezi mond la te kanpe dèyè w wi. Ah, si yo bani kont wa la, yo byen bani n wi. Kounye a y ap chache w sou tiktok la la, yo pa ka wè w. Ou konn pèp ayisyen p ap bay piyay. Ou konn pèp ayisyen depi l di non, se non, wi, se wi. Pandan yo te avè w la, ou te ka tou fè milyon, fè, ou te yon gwo sipèsta wi. Men kounye a se sa w vin remèt. Ou pa pale de Oko Kendji menm pou di l mèsi pou sa l fè pou ou.